Non, papa. Jis pou sekirite nou. Non, papa. M p ap fè bagay sa. Non, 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 papa, non, non. Oh, bagay Ralph ap repete sou mwen, sou bagay sa, non, mesye. Non, non, non. Ebyen, so, si gen yon bagay ou pa vle pale, so. Bagay m pa vle pale. Sa ou pa vle, sa w kache la, sa ou pa vle pale la menm. Ale, ale. Non, èske, non, non. Ale. Ban m yon minit, ban m yon minit, ban m yon minit, ban m yon minit. Non, ale, èske se vre sa k ap pale sou Facebook yo? Ban m yon minit, Ralph. Yo, ou kite telefòn nan. Kenbe telefòn nan. Telefòn nan. E fò nou konn verite a jodi a. Eskize mwen frè pa m, so, m oblije men, so. E si misye pa vle pale jodi a, gon bagay misye ap kache. Ebyen sa k pase sou Facebook lan la ke yo akize misye ke ap pran kòb nan men moun sou Facebook. Ou konprann? So, ok. Oh, bon. Ou konprann? So, ou pa t konnen. Ou pa t konnen sa k t ap fèt la. Non, m pa okouran de sa. Ok. Mwen, m fè travay pwomotè mwen, ou konprann, so. Non, m oblije mete sa la. Pa gen gwo entèvyou k ap fèt non, Ralph. Men ki sa? Pa gen gwo entèvyou k ap fèt non. Ki sa pwoblèm nan ye menm? Ki sa pwoblèm nan? Eben, so, sou Facebook lan la ke yo fè konnen, bon. Bon, m pa konn si w te branche, paske m sispèk ou te branche live mwen, ou te tande tout bagay. Non, m pa branche, non, m pa branche. E nou bezwen konnen verite a jodi a la. Ki verite? So, èske ou pare pou pale avè nou jodi a la? Pale de kisa, frè m? Pale de kisa? Ok, sou Facebook lan, ou fè konnen ke, sou Facebook lan, ou fè konnen ke, w ap pran kòb nan men medam yo sou Facebook lan. M ap pran kòb nan men medam yo? W ap pran kòb nan men medam yo. E gen moun ki vin nan show an ki pale de sa tou, ki fè konnen ke ou menm, w ap pran kòb, m pa konn si se pa Western, I don't know, but so, nou ta renmen eklèsi nan sa k ap fèt lan la. Bon. Bon, bon, m pa konnen paske m pa vle mete w live. Bon, ou gentan wè w live, but m pa vle fikse kamera sou ou. Èske ou menm ou prepare ke, ou prepare pou pale? Èske ou menm ou vle sa? Si l pa vle pale, gen yon bagay k ap kache. Nou sipoze konn verite a. Pa gen anyen k ap kache. Enben sa k fè l pa vle pale a? E jan w parèt sou nou an, kòmsi nou pa t okouran de sa. Non, Ralph, oh. Ralph, Ralph, kisa m ap kache la? Nou p ap kache anyen. Enben non, so poukisa gon pwoblèm? Gon pwoblèm la. Paske nou vle konn verite a. So men m poko ap met kamera nan figi w kounye a, se pou w di m si w dakò wi ou non. Epi si nou vle tande vwa w sèlman, san pwoblèm. Bon Ralph, bon, m pa kwè m te mennen w la pou bagay sa yo non men, so. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale non Ralph. Non, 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 m ap pale, m ap pale, m ap pale. Wi, wi, pa gen pwoblèm, m ap pale. I hope, I hope this doesn't come. Talè ou pral tande ke se kache m ap kache. Ok. Arly's gonna talk, Arly's gonna talk, wait. So ou vle pale? M ap pale. W ap pale? Wè, m ap pale. Enben, ok. E, so ou ban m pèmisyon pou m mete kamera sou ou, mwen pale? Enben, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap pale. You have your phone? Ok. M ap pale. E, m pa konnen si nou wè. Yeah. Non, m pa bezwen linèt, non. M ap pale. M pa bezwen linèt. E, bon. E, medam e mesye, bonswa. E, mèsi dèske nou menm nou parèt la, nou konnen menm se sa nou fè, kèlkeswa kote bagay la ye, n al dèyè l. So, se yon pwogram k ap fèt jodi an la, epi manadjè a m byen avè l, li mennen m la, epi m tou rive swa li la rive la, e m ap di w mèsi ke, bon, m panse ke li t ap yon ti jan difisil, ou te ka, m panse ke w te, bon, jan ou di a li bagay la, m panse ke w t ap joure mwen, ou t ap pouse mwen. Non, m pa konsa. M pa konsa. Sof ke avan fò m di w, bebè, ou bay twòp ti dezòd. Paske enfòmasyon ki jan l ye, ou balanse l. Ou pa ka pran moun ap voye monte sèlman, epi ou kite tout tan sa pase san w pa menm eseye chèche ale o enfòmasyon pou w eseye balanse pou w wè kiyès k ap bay manti, kiyès k ap bay verite. Men se sèl sa m gen avè w. Apresa mwen m pa gen pwoblèm. Mwen m se yon nèg kòmsi, okontrè, bon, monchè fò m di w m salye w paske w vin la e paske m pa konnen, m pa vle moun yo konprann. M pa vle moun yo konprann de son, tann, tann, tann. M pa vle moun yo konprann. Tann, tann mwen, Alex, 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 relax, Alex, relax, relax. M pa vle pou moun konprann ke Arly se yon bourik, se yon mak, yon bagay, yon moun ki pa respekte yo. Donk, m oblije pale avè w, men brother, m pa ba w manti. M pa kontan avè w non, ann pale, n ap pale serye kounya. Bon, e sa. Sa w fè yo pa bon? Bon, e nou menm, bon, mwen menm jan m fè show mwen, so, moun pote enfòmasyon yo, mwen menm, lè moun nan di gon bagay ki rive l, li di m Ralph ba l mikwo. So, mwen menm m pa vin eksplike bagay yo avèk bouch pa m, paske m pa t konnen, m pa t la, men si moun nan vini, paske sa ke k ap fèt la sou Facebook la, e anpil jèn dam ap poste sou paj yo ke yo renmen avè w pandan plizyè tan, e yo voye kòb ba ou, e ou renmen avè yo. E nou menm nou bezwen konnen vrèman vre si se yon rimè. E sa fè ke men menm rive sou. Ann pale, ann pale, ann pale, ann pale. Ann pale. Monchè, men avan n ap salye tout moun ki branche, e tout moun ki la, ki gentan live, e n ap eskize nou tou paske m pa vle ke moun yo konprann ke nou pa respekte yo. Men kè m gon ti jan, e sètadi lè m wè misye pale pou dezòd m tande misye fè, m gon ti jan pa kontan. Men bon. Men nan tout sa m di yo, kisa w pa kontan? Ou se pou moun yo oubyen mwen menm pèsonèlman sa m di? Non, m pa tande sa w di. M pa pral ba w manti pou m di w ke m tande. Ok, ok. Ou konprann? Paske mwen menm m evite tande lè moun ap pale de mwen. Ou konprann sa m di w la frè? Ok, ok. Men, lè moun fè yon rezime pou mwen de sitiyasyon an, epi yo di m ke se ou k ap met moun yo live, se ou k di w ap pral jwenn verite sou Arly Larivière, m panse ke, bon, ou fè l jodi a, m aplodi l, men avan menm ke w te fè sa, ou te dwe ban m chans la, lè w jwenn yon bagay pou w te fè m, mwen menm pou m te reyaji. Bon, e Arly Larivière, ou se yon mega star, so sou Facebook lan pa fasil pou m te jwenn ou. Si se pa, bon, vrèman ke m jwenn ou, m jwenn ou la, m jwenn ou la, men o kòmansman, bon, m panse ke si, bon, m pa konnen si w reponn mesaj sou paj ou. Èske w reponn mesaj sou paj ou? Bon, ann rantre nan dosye sa a ki enpòtan. Ok. Monchè, kite m di w, ou konn sa k fè m mal nan bagay sa a? Se paske se medam yo ki ap viktim. Mwen menm, gen moun ki pale la, m jire sou vi m, m pa janm gen yon moun m resevwa yon dola. M pa m pa nan pozisyon sa tou. M leve men m anlè. M pa nan pozisyon sa tou. Pou moun ap voye 200 dola, 300 dola pou Arly Larivière. Come on, man. Non. Non. Men, se medam yo ki viktim, mwen menm m oblije santi m konsène. Ok, wi. E m ap eksplike w de twa bagay. E avan m, yè swa, vè minwi, m resevwa yon apèl de yon moun ki fè yon transfè e pou yon moun ki rete Sendomeng. E ou pa viv Sendomeng? M pa viv Sendomeng. So m panse ke moun yon ti jan idiot. Kounya la dam nan, dam nan voye. Wi, wi, ok, ok. Enben ok, ok. Wi, dam nan, li bezwen m jwe maryaj li. M gen non menm, paske mwen m pral bay non. Paske mwen menm se non m k ap sal. Wi, ou oblije. Si w k ap sal non m, mwen menm, m ka montre moun tou. Paske moun nan se sûr ke li pral gade sa. Li pral gade sa. Paske fò yo ede m. Fò medam yo ede m nan bagay sa tou. That's it, that's it. Paske medam yo pa vle tande. M fè live deja, m di medam, m pa janm mande moun kòb. Ok. M gen òganizasyon, yon fondasyon ki la pou ede timoun aprann jwe mizik. Nou pa pran, nou pa resevwa lajan nan men moun. Nan men moun, ok, ok. Nou pa resevwa. Epi nou gon account pou fondasyon nan TD Bank. Nan TD Bank. Nou gen yon, mwen menm, account ki, ke m fè operasyon Nu Look yo, se yon Bank of America. Ok. M pa resevwa Western Union de moun, m pa fè bagay konsa. M pa konprann poukisa moun yo se voye kòb bay moun epi se yo di se sou Arly. Epi fò ta wè bagay la wi. M pral montre w de twa bagay kote moun ap voye kòb. Kote moun ap montre w ke y ap voye 200 dola pou Arly, 300 dola pou Arly. Mwen menm wi. Mwen menm ti Arly. Ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm sa. Ah Ralph monchè. Ah Ralph monchè, antre nou monchè. Oh. E kote telefòn, prete m telefòn nan, tanpri. Konbyen paj ou gen sou Facebook ou menm pèsonèlman? Bon, m pral montre w sa. M pral montre w yon bagay, paske gon zanmi m, Judley, yon paj fan ki verifye, ki gen plis de 400 000 moun, ki gen plis ke 400 000 moun, epi m gon paj prive m nan. Men, lotrejou, zanmi m nan voye, paske sa yo fè, lè yo gen paj yo, yo bloke m, m pa ka wè yo. Yo bloke w. Bon, m pral montre w yon bagay ke yo fè sou Facebook. Konbyen paj, lè w klike sou Arly Larivière, konbyen paj Arly Larivière w ap wè. Gade. Montre moun yo si w kapab, m pa konnen. Montre moun yo, montre moun yo konbyen paj. Rekòmanse videyo sa. Men, gon pakèt paj Arly Larivière, si m ta pe. Kite l monte pou yo, kite l monte. Kite l monte, kite l monte, kite yo monte, kite yo monte. Pou yo wè konbyen paj Arly Larivière ki genyen sou Facebook. Gade, kite yo monte toujou. Tout se Arly Larivière. Arly Larivière. Tout nèt, se Arly Larivière. Lè l fini rejwe l ankò pou yo, tande. Tout ap monte la. Se Arly Larivière toujou. Arly Larivière toujou. Men, Arly Larivière k ap monte. Arly Larivière k ap monte toujou. E videyo sa. Rekòmanse, rekòmanse ankò. M ka voye l sou paj mwen, voye l ban mwen ankò. M ka voye l pou ou. Men, rekòmanse l pou moun yo pou yo wè kantite de paj. N ap forward li bay Ralph. M ap voye l pou ou, Ralph. Pou wè kantite de paj Arly Larivière genyen sou Facebook. Gade pou wè. Gade paj. Waw, waw. E tout paj sa yo, m pa okouran yo paske yo bloke m. Yo bloke w ou pa wè yo menm. M pa wè tout sa. Ou pa menm ripòte yo tou. E m pa konnen si yo egziste. Se yon zanmi m, lè bagay lan kòmanse fè bri, epi misye pran tout paj yo, l fè yon videyo pou l wè, pou l montre m konbyen paj ki gen sou non m sou nan Facebook. Alòske w se yon moun ou pa fokis sou Facebook la, ou mete ti afè w fini. M mete afè m nan fan page mwen pou m kominike a moun yo. Avèk fanatik ou. That's it. Wow. Donk mwen menm, si gen viktim, mwen menm se vrè viktim nan. Of course. M se vrè viktim nan, m ap eksplike poukisa m di sa. Ou se viktim nan. Lè w pran yon fi ki konnen l respekte tèt li, epi l tonbe l di li apresye yon moun, li apresye yon atis, epi li deside sipòte, l ap voye 100 dola, 200 dola bay atis la, epi l met nan tèt li ke l renmen avèk atis la. 1 an pase, fi a renmen, renmen, bèl renmen, men l pa janm ka wè atis la. Mwen menm m di medam yo, nou mechan anpil, paske nan lè sa, jan teknoloji sa avanse sa pou pa janm ka FaceTime avè moun nan, pou pa ka video call a moun nan. Paske youn nan medam yo di yo renmen, yo fè 4 an renmen avè w, l pa janm wè w. 4 an, pa janm wè m. 4 an renmen yon moun, ou pa janm wè l. 4 an pa janm wè m. E ou tout kote. Ou konprann? Ban m eksplike w yon bagay ki rive. Sa rive m Montréal lòt jou. M al jwe Ottawa, gen yon dam ki parèt sou mwen. Dam nan di sa k fè li parèt sou mwen, se paske Arly l konnen l avè l depi 4 an, di l ke gen yon mizisyen ki kite djaz la k ap la. O wi, entèl la wi. Ou pa wè entèl? Pandansetan mizisyen pa nan djaz la ankò. Lè manmzèl gade l wè moun nan pa la epi l di ban l vin pale avè m. Epi l di m, Arly se tèl moun. M di l, ok. Alix ou te wè m te kanpe nan zòn nan, bò speaker an, m ap di ki moun moun sa ye. Men, dam de byen. Kounye a m kanpe m di kèt. M di, w ap pale a yon moun sou Facebook, sou Messenger, bagay konsa? Li di m, li di m, o se pa ou menm? Epi l montre m telefòn, li montre m nimewo. Epi fi sa a ap montre m konbyen transfè li fè. M p ap ka montre moun nimewo telefòn li. E m pral montre w konbyen transfè manmzèl voye. Epi sou non moun yo. E moun, m pral ba w tout non moun yo k ap resevwa transfè. Paske mesye, nou mechan anpil. Fò nou stop sa. Se pa sèlman li e Blondine. Anpil moun fè Blondine. Ni J-Beat sa tou. E pa manti. Ok, banm, mwen menm, m pap, m oblije site non nou, paske n ap mete lavi m an danje. M gen non tou. Ekskize m, m pral mete de twa non deyò, moun k ap resevwa kòb sou non m yo. E banm montre w, paske m pap ka pran bagay sa pou pèsonn moun ankò. M pap kapab, m pa ka pran sa ankò. Tann yon segonn, tann yon segonn, banm monte nan moun ki m te rankontre Montréal la. E 4, banm nimewo l. Tann mwen wi mezanmi. Paske m ti jan, m ti jan fache la. Menm lè n ap wè m ap pale koul konsa, men m pa kontan. Bon, Ralph, m pa konn kijan w ap montre sa yo. Se konvèsasyon moun nan avèk, avèk ou menm. Avèk Arly a. Fo Arly a. So, wi, fo Arly a. So, gade yon transfè, gade yon transfè. Waw, 500 dola wi. 500 dola kanadyen. Nelson Derizier waw. Nelson Derizier. Nelson Derizier se li epi moun nan met nimero telefòn li ankò. Nelson Derizier. Nelson Derizier se li ki Ayiti kap resevwa kòb la. Nelson Derizier brother ou mechan anpil ou mechan anpil lè w fè sa ou met lavi moun andan. Nelson Derizier. Brother ou paka fè sa. M pa konn si nap ka wèl byen men nap voyel ban mwen. Wap voyel ban mwen epi men map retire non moun nan. Yes yes. Yon moun Canada ki voye kòb bay Nelson Derizier. Sa pa ladann. Sa pa la. Lè w fè sa, moun w ap resevwa kòb moun nan, moun nan panse ke li pral wè m. Bon, moun nan santi yon lè m pase sou li, m pa pale avè l, epi li santi l vekse, epi l peye yon moun pou l fè m yon bagay. Wi, li fè yon bagay. Kounye a, kòman w ap santi w, Nelson? E w k ap viktim. Nelson, kòman w ap santi w? Di m kòman w ap santi w lè w fin fè sa. Kijan, kijan, ou konn sa k pi di la? Gen nan medam yo konn rete, yo tèlman konnen yo renmen avèk Arly, y ap voye foto pati prive yo bay mesye. Mè wi, yep, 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 yep. Paske se yon fi k di m sa. Fi an di m, mon Dieu, mezanmi m voye foto endesan bay moun yo wi mezanmi. Sa, ou konprann? Sou do m. Mesye, non, non, mesye, non, non, l pa bon. Premye non an se Nelson Derizé. Sa li menm, medam, mezanmi moun k ap gade live sa, share l pou mwen tanpri. Paske, monchè, mèsi. Paske m pa t ap ka fè sa, m pa t vle adrese bagay la. Men la, m ap pwofite site non moun k ap fè dezòd sa yo. Yonn nan moun yo, Nelson Derizé. Nelson Derizé. Pòtoprens, Ayiti. Nelson Derizé. Alòske ou pa gen manadjè Ayiti, ou pa gen moun bay non. Men, bon. Yo dwa fè panse sa tou. Ok. Ou konprann? Si pou moun ta bezwen Ayiti, ou t ap rele Zagalo. Ah bon. Zagalo? E Zagalo sèlman. Zagalo ki responsab New Look Haiti. Enben wè, nou tout tande Zagalo. Bon, kounye a la, m pral montre w dam ki rele m yè swa lan, ki priye m an gras pou m pa met non l deyò. E, ok, m pral montre w. Moun nan annik fè, epi moun nan efase tout mesaj li yo. Ou pa wè, men li gentan te, men kam transfè. Kam transfè. Pa bay non manmzèl pou mwen non. Non, non, m ap bay non moun nan. Montre, bouche non an, montre moun yo. Bouche non sa, non sa k anlè an, montre moun ki resevwa l la. M fèmen moun sa. Moun sa ki resevwa l. Non, m p ap montre l non, se resipyan, se Papito e Davilmar. Sendomeng wi. Sendomeng. Sendomeng. Papito Davilmar. Ou mèt montre moun yo Papito Davilmar wi. Montre bouche non moun ki voye l la. Papito Davilmar. Papito Davilmar. Papito Davilmar, men li. Montre konbyen kòb yo resevwa. Mesye, 500 dola ameriken. Mesye, poukisa n ap fè sa? M ka konprann peyi a difisil, m konprann wi. Men pa mete lavi moun an danje. M pa sèl moun ki viktim nan, m konnen gen anpil lòt atis tou k ap pase bagay sa. Men mwen menm, li kòmanse di paske defwa moun yo parèt sou mwen an piblik epi yo estime ke yo respè paske m ap voye kòb pou yo, y ap voye kòb pou mwen, epi lè m wè yo, m ap pran pòz m pa ka pale avè yo. Sa se dezyèm moun nan. Gon lòt moun. Gon lòt moun ankò. Ok. Mwen m ap bay de twa paske jodi a fò m fini. Non oblije, ou mèt voye tout bon menm poste sou paj mwen. Gon lòt ankò ki rele Joseph Guerlens. Ah bon, Pòtoprens toujou? Pòtoprens. Joseph Guerlens. Ah, monchè yo toujou. Joseph Guerlens. Ou se yon moun la, si w pa pran nenpòt 50 000, 100 000 dola sou tèt ou pa pran kòb non? Ou pa pran kòb monchè. Yo pa pran kòb. Waw, gad jan yap use atis la mezanmi. E gade jan, gade jan, gade jan yap use atis la, yap use atis la mal. So kounya la, eske moun ki di yo peye kòb yo, ki te vin sou show an, eske se montaj li ye? Paske li ka montaj tou, oubyen se de viktim vreman? Bon, jan ke w resevwa mesaj sa yo, yo te ka vini tou moun sa yo tou. Men menm, m pap kont medam yo non, se moun kap fè fwod yo. Paske pou medam yo, yo believe wi. Paske medam yo se afè pou bon ale. Men sa medam yo konn fè tou, defwa konn pran telefòn nan mete nan live, fè kòmsi w ap pale epi pa ou. Mesye Ayiti yo fè sa anpil, but medam yo nou menm tou, nou enbesil. N ap resevwa kòb, e se yon sèl paj a li genyen. Sa k verifye a. Sa k verifye a. Li gen 418 mil moun, 413 mil moun. Nou mechan anpil tou. Ok, epi medam, antre nou, pou nou ansanm avèk yon moun, nou gen 1 an avè l, nou pa janm ka rankontre l on fwa. Gen menm ki di w 4 an menm. Nou gen 4 an avè l, nou pa janm ka rankontre m on fwa. Lotre jou Montréal sa fè bagay lan gate, se yon dam, m p ap site non l, paske se yon moun ki. M'en si ap tande, nou tande Arly, e pale avè w la. Moun sa, lè m gade pwofil moun nan, m wè se yon moun seryez. Kòmsi dam nan konnen ke l renmen avè m. Depi konbyen tan? Epi fi an prepare, l achte rad li, e sa l di m wi. Li achte rad li, l achte biyè VIP. Epi m rantre Montréal, l ap rele m, m pa janm reponn paske m pa konn nimewo. Ou pa konnen, ou pa konnen. M pa konnen. Ou pa konnen. Ou konprann? Epi kouzin fi a monte sou Facebook, li ekri yon gwo bagay. Bon, sa li menm m te ka site non paske kouzin nan monte sou Facebook. Kòman rele ankò m bliye non l. M pral montre w sou Facebook. Li rete Flo, e Lafrans? Non. Li rete an Frans, egzakteman. Ok, ok, ok. Li monte sou Facebook. M wè l te poste ke ou renmen ak kouzin li. E li di, m pral montre w sa l ekri menm. M pral montre w sa l ekri paske li menm li pa prive. E m pral montre moun yo kisa manmzèl te poste yè, depi yè maten. E manmzèl poste yon bagay pou l di ke Arly Larivière, bon, m pral montre moun yo. Paske bagay sa, brother. Non, fò l stop, fò l stop. So, kèlkeswa. Arly Larivière, men. Arly Larivière, sa se Magalie e Ou mèt li l pou moun yo. Arly Larivière, mwen pa kontan ditou de sa k pase sou rezo sosyo yo. Ou ta dwe gen respè pou Betty Troupnas. Gade. Waw, kisa ki Betty Troupnas lan? Men pou moun yo pa konprann ke n ap fè bagay. Se yon moun ki monte sou Facebook. Alò, si moun nan pa t monte sou Facebook, li te fè l, m pa t ap janm montre l, paske mwen menm se yon moun se konsa m ye. Donk, kòm li monte sou Facebook, li ekri, gen anpil moun ki kòmante, gen plis de 183 moun ki kòmante. Donk, li pa yon bagay ki prive. Li pa prive. Li piblik, li piblik. Moun sa fache. Li fache pou kouzin li. Pou kouzin li. E m vin montre l, menm nan chat la, ke m pa gen koneksyon ak kouzin li. Avèk kouzin nan. Paske m pa byen avè l sou Facebook, m pa janm gen okenn mesaj Messenger, m pa janm gen okenn rapò avèk kouzin nan. Epi, li vin voye telefòn kouzin nan, kounye a m pale ak kouzin nan, epi kouzin nan podyab panike. Podyab. L ap voye kòb bay moun. Waw. Se li menm ki kouzin nan k ap voye kòb bay Joseph Guerlens lan. Ou konprann? Men mezanmi, poukisa n ap fè sa? Poukisa n ap fè sa, mezanmi? Poukisa n ap fè sa? Lè n ap fè sa, n ap mete lavi nou an danje. Yep. Pase medam yo, depi yo kwè podyab, y ap vin nan bal, y ap tout bagay, yo panse ke vrèman vre se avèk bon Ali yo renmen. So, epi se pa vre. Epi se pa vre. Lè fi sa, lè fi sa pale avè m, li di m, Ali, m te rayi w anpil, m te ka fè w mal, wi. Waw. Paske m achte rad mwen, m achte biyè VIP m. Epi ou vin Montréal, ou pa rele m, m fè kòlè m pa al nan bal lan, epi lè m rele w nan demen maten, ou di m ke w gentan nan avyon. Waw. Ali di l, Ali l ap pale avè l la di li gentan nan avyon. Fi sa mande anraje. Epi li, l ap eksplike jan l fache, epi kouzin li an ekri sa sou Facebook. Kòman m se yon moun ki pa respekte moun. Fò m ta, kouzin li se moun, se moun sesi, se moun sela, m te dwe respekte l. E se pa de moun kòmsi m ta di w, Ralph. De moun kòmsi tèt anba. Non, non. De moun ki gen tèt yo sou de zepòl yo. Target nurse, tout bagay nèt. Moun serye, kòmsi moun vreman gen tèt yo. M di, m oblije di medam, men nou twò entelijan pou bagay konsa. Yep, yep. Egzakteman, paske bon nimewo telefòn ou sou paj, sou fanpage. Bon nimewo telefòn mwen sou fanpage mwen. Oh, bon nimewo sou fanpage ou? Yes! Oh, m pa t mete l avan, lè m bezwen rezoud pwoblèm sa, m mete bon nimewo m sou fanpage mwen an. Enben, medam yo gen pwoblèm. Ou konprann? Donk, se pa premyè fwa sa rive. M te fè live sou sa deja, yo chwazi pa tande. M ta swete ke kòm m ap, nou sou yon medyòm ki net, tankou se pa paj pa m li ye, tout moun branche sou ou. Wi, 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 wi. M ta swete ke mesaj sa pase. Fè mesaj la pase pou mwen, paske gen twòp moun k ap fè sa sou non m. E m gen anpil non toujou. M ap vin a rès non yo. Yep, yep. Depi moun rele m, mezanmi, rele m. Rele m, ban m non yo, mwen menm m ap voye yo bay Ralph, m ap voye yo bay tout moun ki vle poste yo nèt. M ap voye yo bay Haïti Biographie, tout moun nèt, Konpayi Events, Di yo sa, Randevou, Haitian Beats, tout moun, Konpa Magazine, tout moun nèt, paske fò bagay la stop. Fò l stop, li pa posib. Paske lè w kanpe, moun yo ap pale konsa. Menm moun ki pa konnen m vre, ap pral di, kèt, sa m te panse de Ali an, se pa sa. Yep, yep, e sa yo di menm. E sa yo di menm. Oubyen, Ali pa respekte fi. Li pa respekte moun. Ali pa respekte, ok. Men Ali se, alò se fanm k ap peye Bentley Ali. Mezanmi. Li pale tout koze, wi. E moun sa yo vrèman entelijan, lè Ali mete yon foto, menm kote yo gentan kouri al mete l tou pou w ka wè, pou fè w santi ke se Ali. Alòske se pa vre. Èske w konprann? So depi lòtrejou m te analize dosye an, men menm m te wè ke l te truke, e men menm m pap kont medam yo, e pa fòt yo. Se moun Ayiti k ap fè dezòd sa a, ke nou panse ke se Arly, epi se pa Arly. E mwen menm tou, lè e manager a mennen m la, men menm m kontakte misye, men paske m di nou sa menm gen kontak. Nou mèt wè men menm m pa pale avèk atis, m pa bagay, menm kan kote yo ye, m ap chèche jwenn yo menm. E m felisite w men ou pa fè m malonèt, ou pa pouse m. Non men si gen yonn nan bagay ke w fè ki pozitif, se sa l ye. Ou wè sa, monchè ou frape m wi, m pap ba w manti. Paske m pa tande l, m pa tande yo, men anpil moun plenyen. Men ou wè sa w fè la jodi a la, se yon gwo bagay monchè, monchè, yo, thank you man. Mèsi man, mèsi. Paske pou moun ki kòmanse, k ap monte toujou, montre yo konbyen paj yo fè sou non m ankò. Sou Ali. Gade, gade konbyen paj yo fè sou non Ali, sou Facebook. Gade konbyen paj Arly Larivière sou Facebook. Nou menm tou nou mèt tape Arly Larivière sou paj nou. E sou Facebook n ap pran pakèt. E bon jan paj Arly an se sa ki gen check mark ble a. Sa se pou Arly Larivière. E m panse ke Arly ou gen yon nimewo biznis tou. Ok? Wi, wi, ban m nimewo sou paj mwen. Epi moun ki bezwen bouk mwen, afè moun ap bay voye kòb adwat agoch. Si w ap rele pou Ayiti, w ap rele Zagalo, men yo te pou rele New York, se Nara pou rele. Yo di konsa ke Ayiti se Zagalo ki responsab. Men apre sa, depi bagay, men Nara la, Nara fò w vin di moun yo bonswa tou. Paske w se yon fanm ou ka viktim tou wi. Fò w veye kò w pou w pa viktim. Nara fò w veye kò w pou w pa viktim nan bagay sa tou wi. Non, m pa viktim nan bagay sa. Fò w veye kò w pou w pa viktim. Viktim paske m pa pran kòb Western Union. Men sa wi, sa nan, sa kote ale. Non, la, fò w veye kò w pou w pa viktim nan bagay sa. Non, pa gen Western Union. Tout moun konnen se Bank of America oubyen TD Bank. Pa gen Western Union. So, Nara, se kiyès ou ye ou menm? Fò ti pale avè nou non. Kiyès mwen ye ale? E mana nou. Oh, manager. Tout bagay pou wè se avè w. New York. Ok, ok, ok. Etazini. So toujou pou ban enfòmasyon sa paske pou moun pa panse ke e dèfwa yo ka jwenn Ali e dirèkteman epi e ou menm li gen manager. So tout moun ki bezwen pase pa Ali se ou menm pou yo kontakte. Wi, egzakteman. Ok, ok. Si se Ayiti, Zagalo. Zagalo. Wi. Ok. So pa gen Ale k ap pale avè nou sou Facebook k ap di nou ke yo bezwen kòb patati patata. E m pa kwè atis la gen pwoblèm de 300 dola, 500 dola. Bon, se lè l di konsa ke, men menm m di sa m pa kont medam yo, pa fòt yo. Men se lè l di Ali mande m 50 dola pou l mete gaz nan machin li. M di bon. Non, mwen ti jan kont medam yo tou, paske menm si swadizan w ap voye kòb bay Arly, kouman fè w ap fè yon transfè sou non on lòt moun? 50 dola. 50 dola ou mete gaz nan machin. Poukisa w ap voye kòb la bay Nelson? Sa Nelson ye pou Arly? Ou pa konnen l. So, mwen ti jan kont medam yo tou. E sa k pase y ap di konsa ke se kouzen Arly ki Ayiti, epi se kouzen ap voye kòb konsa wi, kouzen Ayiti, kouzen Ayiti, kouzen Ayiti. E mwen menm, m konn bagay sa yo deja paske lòt atis pran nan kou an, yo vin kote m deja. Gade, James menm kase kou sa. Èske w konprann? Kase kou. Moun, nèg Chili fè sa twò anpil. Ki bann nèg Chili, Sendomeng, Ayiti. Nèg yo tue ap tue. Men menm, ou konn sa k pase, nèg yo ka itilize brain yo pou yo fè kòb lòt jan. Paske ou wè si ase entelijan. Si yo te deja nan pwen pou yo fè sa, yo ka itilize brain yo pou yo fè kòb la yon lòt jan. Paske lè y ap fè l konsa, se lavi moun y ap met an danje. Paske lè moun nan panse l ap ba w kòb, l ap ba w kòb, e ou konnen l ap pale avè w, l ap voye sitou foto pati prive l. A wi, sa vrèman di, sa di. Brother, sa pa bon. Sa pa bon, sa pa bon. Sa pa bon. Kòb la se yonn, paske lajan pa anyen, se nou k fè kòb la. Men lè ou fè moun nan konprann ke li renmen avè m, epi l ap voye foto kò l ba ou. E si foto sa yo pran lari? E si foto sa yo lik? Se a li ki lik foto yo, brother. Ou konprann sa m ap di la? Selon semèn sa, se sa sèlman k ap fèt. Ou konprann? Donk foto kò moun yo pran lari, se mwen menm ki met foto yo deyò. Èske ou konprann sa m di w la? Brother, li pa ka li pa ka kontinye konsa. Mezanmi fò nou ede m. Fò nou ede m jwenn kòman yo rele Nelson Derizier, e Papito, e kòman l rele? Sendomeng. Papito Sendomeng, li gen non l Davilma? Davilma, Papito Davilma. Epi e Gerles Joseph. E yo bay nimewo telefòn yo tou. Yo gen men sa medam yo di depi yo kòmanse yo pale, yo wè yo gen kontak y ap mande kiyès yo ye, la menm yo bloke medam. La yo bloke. Ou konprann? Donk li pa posib. Li pa posib. Mwen menm m pral vin a lòt non yo. M ap vin a lòt non yo paske tout moun ki konnen, tout moun k ap swiv sa, ki konnen yo konn fè transfè, voye papye transfè a, fè tankou moun sa yo. Voye papye transfè a ban nou, nou menm n ap ekspoze moun ki konn pran kòb la. Paske fò nou fè sa pou yo sispann a bagay sa. Èske w gen yon nimewo biznis? Bon wi, m gen nimewo biznis mwen. E nimewo sou paj ou an? Ou konnen de tèt? 561 827 7679. Sa vle di konsa, e sèl nimewo sa a, sèl nimewo sa a, depi plis de 10 an. Pale avè w. Plis de 10 an, se yon grenn nimewo sa m gen. Epi Ayiti m gen yon nimewo ki 31 53 56 46. Wè kòman m bay yo? 31 53 56. Depi ou fè yon lòt nimewo, yo di w se a li, se pa mwen vre menm. 31 53 56 46, e nimewo Ayiti m, ke m itilize sèlman lè m Ayiti. Epi nimewo ke menm nimewo Etazini an m itilize l lè m Ayiti tou. Pou lè w Ayiti. Nimewo sa e tout kote li ye. 561 827 7679. M pa pale a lòt moun, m pa itilize Messenger pou m pale a moun, se Facebook oubyen m rele w dirèk. WhatsApp, m rele dirèk. Dirèkteman. W ap rele m, w ap rele m. Rele m, fè yon video call. Fè yon video call, fè yon video call, that's it, that's it. Pa kite video ap pale, fè m vire pou wè tout bagay. Ou pa egare. Nan tan sa pou ap pran bagay sa. Fò w ranje kò w pou pa pran nan bagay sa nan men mesye yo. Bagay sa. Le pouce, le pouce, le pouce, le pouce. Fò w ranje kò w. Fò w ranje kò w. Non, Nara pa nan bagay konsa. Nara se moun ki retire nan mond la deja. Men fò nou pale pou li. Fò nou pale pou li. Fò nou pale pou li. Ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Pa gen bagay konsa. Nan pale. Monchè Ali, m byen kontan e m rive sou ou. E akèy la vrèman, e m renmen akèy la, bon, menm lè ke ou pa t vle pale non. Bon, nou pa t prepare, nou pa t prepare pou sa. I mean, jan w parèt sou moun la. Pral pou moman vini. M manke endispoze. Pral pou moman vini. E nan akou avè m dèyè nan di m Arly ou live. Oh, epi tou, ou menm ou pa ka parèt sou moun avèk kamera w. Ou gentan ap fè live. Non, e m ouvè live la pou sekirite, ou pa m konnen. E se Arly ban m kout pwen. Oh! Ou pa t ap merite l? Ou pa t ap merite l? Pou jan w pale. E se Arly, e, e. Fò m di w m gen tout fanmi m ki soufri de bagay sa. Ok, ok, ok. Manman m pèsonèlman ki se yon moun ki pa twò byen, chak tan l gade bagay sa yo, li deranje l anpil. Fò m di w, li deranje l anpil. Ti sè m yo, medam yo, kòmsi bagay sa deranje yo, fanmi lan. Brother, m gen yon pakèt zanmi men, konprann? M pa pale de medam, medam yo menm menm se te pwoblèm. Konprann? Men, e, kòman m ta di sa? E zanmi m yo, ti mesye m yo, ti mesye Judley, Jordany, Zi. Kòmsi nèg ap reflechi kijan pou yo rezoud pwoblèm nan, men pa gen moun ki gen, ki te gen solisyon. Donk, m ap redi sa ankò. Si moun bezwen Nu Look, ou ka rele Zagalo Ayiti, Zagalo, Zagalo se 31 50. Ban m wè, ban m wè si m ka sonje nimewo Zagalo de tèt. E 37 24, non, 37 34, 7 34 24 69. Baw! Baw! 37 34 24 69. Zigizag. Donk, ou bezwen nenpòt ki bagay, Zigizag, Nara, se yo ki kòmsi kontak mwen. Apre sa, m pa gen okenn kontak ankò, pa gen moun pou ki rele. Oubyen Alexandre Ade. Mezanmi, Alexandre ta pral mouri nan men m. Yes. Alexandre. Avèk Alexandre Ade, e Alexandre ki Miami. Donk apre sa, men m pa gen moun, moun pa rele lòt moun pou pale. Nara, Alexandre, Zagalo. Zagalo. 3 moun sa yo. M pa gen moun ki pou pran anyen pou mwen. E m ap pwofite tou, m salye tout moun nèt ke m fè biznis avè yo. E m ap, w ap eskize m pou m salye. Non, degaje w, sou platfòm nan la. Ase Florence. E Ralph, sa w ka Florence menm? Wi, ap vire kamera a sou ou kounya la. Vin chita. Gade men Ralph gentan transpire. Sa w ka Florence menm Ralph? Wi Ralph, ann fè sa. Ann vire bagay yo. Sa w ka Florence Ralph? Zen vede. Ou mèt vin chita nan mitan Ralph. E nou ka poze m kesyon. Hey! Sa w ka Florence? Wi, pran nan mitan. Sa w ka Florence Ralph? Paske bagay sa, fò l fini wi Ralph. Fò l fini? Fò l fini brother. Bon, kòm n ap fè yon diferan antrevi jodi a. Ou konprann? Yo pran m, yo pran m nan grap. Non, men bon, sa w ka fè l vre men. Fò, bagay sa pa la. Bagay la pa oblije rive la. Paske, men menm, e m apresye jèn fi k ap fè efò. Pa egzanp, wè Blondine, m pa janm site non l lè m sou stage paske m pa konnen m gen dwa sa. Ok, ok. Ou konprann sa m di w la? Men m pa gen anyen a Blondine, m apresye kouraj li, m bat bravo pou kouraj li. Si gen plis fanm ayisyèn ki te panse tankou medam sa yo, brother, m p ap ba w manti, medam sa yo, yo endepandant wi menn. Ok. M pa konn si w konprann, medam sa yo pa depann de moun. Se de vre business woman yo ye. Donk, m pa vle pou yon moun panse ke m ap sipòte sa, m pa sipòte sa, oubyen ou menm ou ap kraze sa, ou kòmsi ou ap voye sa monte. Non, paske fò ankouraje medam yo, brother. E se pa sèl yo menm. Se paske lè lòt moun ki deyò gade wè sa bagay sa ye, se yon jeng li ye, youn ap manje lòt. Moun pa vle rantre nan bagay la. Nou menm n ap fè moun pè pou yo rantre nan sikwi sa, pou yo vin kòmsi eksplwate sa ke yo ye. Paske ki moun ki vle pou yo antre nan yon bagay epi vire tounen pou y ap pale de yo, ap pale de fanmi yo, pale de pitit yo menm. M panse ke brother, fò nou fè bagay la yon lòt jan. M panse ke buzz la bon pou moun yo fè kòb yo, men n ap fè l menm jan avèk Nu Look, avèk tout djaz yo. Paske tout djaz ap batay a Nu Look nèt, tout djaz ap batay a Nu Look. Men nou pa rale zam tire youn sou lòt. Fanatik nou ka voye, voye monte, voye monte. Nou menm nou pa joure antre nou. Si yon nèg ta pran chans joure, se paske li menm li gen pwoblèm a tèt li, li pa konprann nan endistri li ye a. Men nou menm mizisyen, ou pa janm wè yon mizisyen monte joure mizisyen. Paske ou pa gen dwa fè sa. Wi, wi, wi. Ou konprann? Donk, m panse ke m M pa konnen men, fò bagay sa jere yon lòt jan. Sensèman, sensèman. Donk, kòm se pa yon antrevi ki t ap fèt pou sa, e nou t ap pale de medam yo k ap soufri, e men la se de medam k ap fè lòbèy yo, y ap fè kòb wi. Y ap fè kòb wi. Ou konn sa? A wi. A, fanatik yo la vide kòb wi, y ap fè kòb. Ou poko janm di sa w gen a Florence. Wi, men nan ap bay frap. Ou banm bliye ou menm. Oh, pou frap rap sot banm la. Ou banm bliye. Oh non, m pa bliye w. Sa w gen a Florence, Ralph. Pale a moun ou yo. N ap bay blag. N ap bay blag. N ap fè blag. Ralph, non men Ralph, nou menm, m pa menm kwè medam yo gen tout bagay sa. Kòmsi yo menm yo gen dwa fè biznis yo. Ni Blandine, ni Florence, se 2 jèn fanm ki mande pou moun bat bravo pou yo. E tout lòt moun ki nan sirkwi an k ap fè biznis tou. Paske nou, mwen menm Arly, kòmsi kèt menm, mwen menm, m pou tout fanm yo nèt. Yep, yep, yep. M pou tout, bon, se, dayè se fanm yo menm ki mwen menm nan. Wi, wi, se sa, se sa, se sa. Donk, m pa gen enterè pou ke m ta va kraze sa, oubyen e fanatik Blandine konprann ke m pa renmen yo. Paske m gen anpil fanatik Blandine ki se fanatik Arly Larivière. E Blandine menm se fanatik Arly li ye. Paske l di m sa. Sa vle di konsa ke ou menm ou pa kanpe yon bò, ou kite yon lòt bò, ou ap travay M pou tout ou la pou tout moun, ou pou tout moun. M pou tout moun. Ok. Ou konprann? M pou tout moun. So, si w jwenn travay avèk Blondine, w ap travay avè l tou? M pou tout moun. Ou pou tout moun? Ou pa tande sa m di w la? M pou tout moun. Ok. Men fò nou bese bif la. Paske bif la pa bon. Nou pa ka fè l jan n ap fè l la. Ok, ok. Paske yo, tout moun ap manje, tout moun gen pitit, yo gen fanmi. Wi, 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 wi. Ou konprann? Paske mwen menm m bat bravo. M pa konn si w te wè bagay sa. M wè moun yo te kritike l. Lè m bat bravo pou Marlon, ki se mari Florence, li mande yon nèg anpil pasyans, anpil sajès pou y ap bay madanm ou frap konsa. Epi pou kanpe, w ap pran frap sa yo. De menm pou mari Blondine, paske m pa konnen. Ou konprann sa m di w la? Wi. Sa vle di, tout moun ap pran frap. Brother, m di Marlon, mwen menm nèg Okap tankou m papa, m t ap voye pye. Marlon di nèg Okap jalou, nèg Pòtoprens danje. Sou track sa n ap salye tout moun yo. Donk, monchè Ralph, mèsi paske w te ban m chans pou ke, e bon, ou pran m o depouvli, ou vin pran m dezòd la. Men yon dezòd ki vin fini byen. Ki fini byen. Paske li pèmèt mwen edifye yon pakèt bagay, m pale de yon pakèt bagay. E de moun ki te viktim menm jan avè m. Paske m pa vle pou yo konprann se medam yo sèlman ki viktim. Mwen menm m se yon viktim tou. Paske lè yon moun pran non l ap sal li nan kondisyon sa, ap mande 50 dola, ap mande 20 dola, 30 dola, 200 dola, kòmsi li pa bon pou imaj atis la. M mennen tèt mwen. Fanatik yo ban m ak twòp kòb pou m pa fè sa. Fanatik yo sipòte m ase pou m pa nan mande 200 dola. Paske mwen menm, tout sa m genyen, m pa fè lòt biznis ke mizik. Se mizik m konn fè, donk mizik fanatik yo peye m ase. Pou m pa ta rive nan pozisyon m ap mande fanm. M pa konn, m pa konn pou demen. Pou demen. Men fanatik yo pa mete m la. That's it, that's it. So, an palan de sa tou, Blondine pa janm rele w? Pale avè w, ap kriye, m tande Blondine rele w, l ap kriye. Non. L ap kriye poutèt sa k fèt la. Non. Èske w konprann? Moun Facebook tèlman pale anpil. Èske w konprann? Malerèz sa, podyab, l ap pran anpil frap tou. Non, m pale a Blondine, men pa t gen kriye nan bagay la, monchè. Men, nou pale, tankou, ou menm Blondine menm, pandan n ap pale, paske nou te 3 sou liy lan, epi lè yon moun nan di, Florence epi Blondine, non, nou ka di tout bagay, men Florence se yon bèl fanm. Ok, ok, ok. Ou wè bagay sa, li te frape m. E m toujou repete nenpòt ki moun m pale avè l. Donk, andan ou pa wè, kòmsi medam yo gen dwa gen bagay pa yo ap regle. Men kòmsi, yo, mwen menm aparaman. So, nan zye pa w, ou wè Florence pi bèl fanm? Oh! Ou nan, ou nan zye pa w. Non, ala kounye a w ap melanje bagay yo sou mwen la. Non, paske ban m di w, gen bagay san makiyaj tou. Non, non, tande. Si n ap fè yon diferans. Ok, ban m di w yon pawòl ki vre. Fò ta met tou lè de kanpe devan m. Ok. San makiyaj. Gen moun, gen, bon wi, san makiyaj. M pa gen pwoblèm, mete tou lè de kanpe devan m, mwen menm m ap gade, paske zye m bon. Zye w bon. Zye m bon anpil. Men m pa ka di anyen kounya la. Paske m wè Florence son bèl dam, kòmsi kèt, she's beautiful, e li fè yon wonderful job. E se job li fè an, tankou, fò n te pale de sa. Gen anpil moun ki di ke Florence peye m 10 000 dola. Podyab. Pou li mache dèyè Nu Look. Fò m fè moun yo konnen ke direktè a ki se te Smitty, ki fè yon gwo bout tonton videyo, se Smitty ki te chwazi Florence. Lè l voye Instagram Florence, mwen m gade l, m di ok, she's good. Paske m toujou ap fè videyo avèk panyòl, amerikèn, bagay konsa. E m te di, ok, m pa gen pwoblèm, m ap fè, fò m fè videyo ak fanm kreyòl, a fanm ayisyèn. M fin fè bagay la, epi m anvi di tèt mwen, ou kwè m ap janm fè videyo a fanm ayisyèn ankò? Tèlman m wè moun yo mechan. Ou konprann? M di tèt mwen, èske m dwe fè videyo a fanm ayisyèn ankò? Epi kounye a la m di, yo, men Arly, ou se ayisyen. Paske lòt medam yo, lè y ap danse avè w, yo pa menm santi sa y ap danse a. That's it. Yo pa menm konprann sa w ap di a. Yo la pou lajan sèlman. Men Florence te gon koneksyon paske Florence konprann mizik m ap chante a, li renmen mizik lan. Tankou li pi bon lè se yon ayisyèn. Si w ap gade videyo Blandine avèk J-Beatz lan, ou wè ke yo konekte. Yo konekte. Men lè w pran yon moun menm beat konpa l pa konn danse, l ap balanse. L ap balanse kò l de bagay diferan. M pa gen pwoblèm a fanm an, se fanm an jeneral, yo bèl fanm toujou. So w ap travay ayisyèn nèt kounya? Bon, m pa di nèt, m pa di nèt, men fò yo pa dekouraje m tou. Pase, pase. Ki pwochen videyo w kounya? M pap ka pran frap sa. Hein? M gen fè chèlbè w ki fini wi. M gen fè chèlbè w ki fini depi lontan. Ok. Bon, m pral mete deyò la trè pwochènman. Apre sa, m gen yon lòt videyo love m pral fè ankò. Ah, fò Blondine nan love la. Ralph w ap melanje. E la m pral wè bagay yo la. Fò Blondine nan love la. Wè Ralph, w ap melanje bagay yo. Paske fò fanatik yo konekte. M ta renmen sa. Bon, tout bagay sa yo, se pa mwen. Ase ke si w vle sa, pou sa fini. Ban m di w. Men menm m pa deside ki fanm ki nan videyo. Ok. Paske m pa t chwazi Florence. Se moun ki ekri script lan ki chwazi yon moun. Men mwen m pa gen pwoblèm m fè yon bagay a Blondine, m pa gen pwoblèm sa mesye. Ok. Fè m konnen kilè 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 w gen pwojè love la. Men sa w ye. Manager m ye. Oh! Antouka men, Ralph monchè mèsi paske w te ban m chans pou pou m fè yon ti pale sou medam yo ki viktim yo. Yep, yep, vrèman enpòtan, vrèman enpòtan. Paske m se viktim menm jan avè w. Epi n ap di yo pou yo pran prekosyon paske Arly pa resevwa donasyon. Arly pa mande 200 dola, Arly pa mande 300 dola. Si yon moun mande kòb sou Arly, 500 dola, 1000 dola, 10 000 dola, Arly pa mande moun kòb. Si w ap fè biznis avè m, gen account ki se account New Look, Band Inc. Corp. Ki se yon account Bank of America. Se fondasyon an, se yon TD Bank. Fondasyon an ye. Nou pa resevwa Western Union, nou pa fè anyen konsa menm. Dayè lè w ap resevwa kòb de moun sou yon fondasyon, fò w ka fè rapò nan fen ane a. Oubyen chak quarter fò w fè rapò. Ok? Men pou New Look menm, e menm bagay la. Donk, New Look, swa w fè deposit la, oubyen w fè l sou Nara, e Timè, Antoine, ou konn bagay yo. Epi bagay. E mwen menm apre sa, moun k ap fè ti depo adwat agoch. Ti depo yo wi, vrèman wi, ti depo. Ap voye ti kòb 300 dola, 200 dola, 50 dola epi w parèt sou mwen tankou m ta di w mwen w bay kòb la. Wi, wi, bay kòb la. Mistake, ok? Pa fè sa ankò. Paske nou pa respekte atis nou an vre, si nou konprann ke m ta ka gen pwoblèm gaz. Nou peye m twòp pou m pa gen pwoblèm gaz. Non, 50 dola gaz monchè, sa rèd. Sa rèd monchè. Menm mwen m t ap ba w l monchè. Antouka fanatik yo mèsi anpil e tout moun ki viktim yo, m regrèt sa anpil. E vrè paj mwen an se yon paj verifye. Li verifye, li gen check mark la ladann, nou bezwen li tèks li ladann, that's it. That's it. Misye pa gen ni prive, ni loko, ni bagay sa yo. Sa k check mark lan, nou bezwen ale n ap jwenn. Lè fini ankò, nou bezwen ale tou, nimewo telefòn li sou fan page li an, nou ka kontakte li. So, m byen kontan pale avè w, e m ap di nou sa, nou menm nan Reyini nou kore ale larivyè, n ap mache avè w. Monchè, mèsi man. N ap mache avè w. Ban m ti lanmè an non. E kòman yo rele, kòman moun yo rele ankò Papito Davilma? Non, pa gen bagay konsa ankò. Wala Papito Davilma, met granmoun sou ou. E Nelson Derizier. Met granmoun sou ou. Met granmoun sou ou. So pa gen lalwa Ayiti, pa gen yon ka fè pou yo? Non. Gen youn ki kouri. Youn ki kouri? Gen youn ki te kouri, yo te manke pran l. Yo manke pran l. Men gon kote k rive m vin kite l ale. Paske yo t al nan zòn misye pou yo leve l. Paske l t ap pran kòb sou fondasyon an. Fondasyon an pa gen dwa fè sa. Pa gen jwèt non nan bagay fondasyon. Nan zòn kote misye, lè yo rive nan zòn nan, misye wè machin yo epi l pete kouri l ale. Kounye a la mwen menm m vin di moun yo, just kite sa, li pran presyon li pap fè sa ankò. E m wè non l monte nan transfè a ankò. M wè non sa monte nan transfè a. Mwen k di kite sa, li pran presyon li pap fè sa ankò, men m wè non l monte nan transfè a ankò. Machin parèt nan zòn nan l kouri, ou konn kiyès ou ye? Ou konn kiyès ou ye? Ou konnen kiyès ou ye? N. N. Mwen menm se banm non mwen, m konnen m ba yo avè w. Non, brother pa fè sa, ok? Pa fè sa paske m pa vle sou konsyans mwen pou m arete nou. Men n ap fè mechanste nan lari a. M konprann peyi a difisil. M konprann peyi a difisil. M gen enfòmasyon, pa egzanp Nelson, M ap pale avè w menm. Pa fè sa ankò. Paske ou wè si w fè l ankò, ou wè si w pa stop sa, y ap mare w. That's it. That's it. Y ap mare w. Guerlens e Joseph. Papito. Yo rele Papito. Sendomeng. Sendomeng. Papito pa fè sa. M ap vin a rès non yo pou nou. Tout non k ap fè sa yo, Ralph m ap ba w tout. Paske fò nou ekspoze yo pou yo stop bagay sa. Paske lè yo fè sa, yo met lavi moun an danje, y ap derespekte moun e sitou, gen anpil nan yo resevwa kò prive, pati prive medam yo. Paske n ap pale a medam yo, medam yo konprann sa avè Ali, podyab yo renmen, y ap montre ti bagay. E pa moun yo ye. Y ap montre ti bagay. Y ap montre ti bagay. Medam yo te zòt anpil. Yo di fwa Ali a voye bagay tou, apa. Mwen. Wi, fwa Ali a voye bagay tou. Kisa? Oh wi. Yo voye foto ban m, yo di misye voye tou. Mwen voye foto? Non, fwa Ali a. Oh wi, fwa Ali a voye bagay bon. Wi, men bon, si y ap voye bagay ba li, fò l voye bagay pou li. Antouka, mwen renmen n anpil e mèsi anpil Ralph, mèsi anpil a tout moun nèt ki te gentan branche la. Fè mesaj la pase pou mwen silvouplè. An granmoun. E m pa gen tout paj sa. Ban m montre yo paj mwen avan m ale papa. Kot telefòn mwen? M montre yo paj mwen avan m ale. Sa gen Paj pa mwen. Lè final li pa ka gen ti 5 moun, ti 500 moun. Mezanmi, fò n entelijan tou. Mezanmi, monchè, erezman Jude te fè sa pou mwen, paske Jude te fè ti videyo sa pou mwen pou montre m konbyen paj Arly, paske yo bloke m. Yo bloke w, ou pa wè w menm. M pa ka wè yo. E pou pa ripòte yo, wi. Men, sa gen, wè, sa li gon check sou li. Check mark ble a, yeah. Yes, la. Yep, yep, m wè l, wi. Check mark ble. Paj sa gen 400 konbyen mil moun. That's it. Vrè Arly. Epi lòt lan, lòt lan se sa. Donk, m pa konnen si yo fè menm, yo mete menm foto. Ou kwè yo ka gen, ou kwè yo ta ka mete menm foto? M pa konnen. Yeah, yeah, yo konnen. Y ap veye w. Nenpòt sa w lage, kouri lage pou w ka fè wè se ou. Non, menm foto pwofil yo. Èske yo ka mete menm foto yo tou? Kòmsi menm foto. Wi, si yo wè w chanje foto, yo chanje l tou. Yo chanje l tou. Yeah. Ok, sa se Sa se pèsonèl. Pèsonèl, yeah. Private page lan gen 13 883. Ah, ok. Men fan page lan gen 413 000 moun. Yeah. Li gen anpil moun sou li. Yeah. Men wè, men nimewo. 400 000. Oh, e nimewo tou sou li tou. 422 000. 687 moun. That's it. Yep. An majorite konnen e fò Ali a, e vrè Ali a. But anyway, se yon byen kontan te gen yon menm. Alè m konnen ke pita w busy busy, fò m lage w. M poko janm dòmi non. Ou poko janm dòmi? M te gon vòl 6 è di maten, m poko dòmi. Wow. Moun yo ban m yon check-in la ki trè ta, 1 è edmi, te kounye a m pral fè yon ti dòmi la, tankou eskize m si m ti jan fatige. Yep. M pa janm dòmi, m kite lakay mwen, m pa janm dòmi. Antouka, mèsi, m renmen nou tout. Fanatik yo, mwah! Antoulèka, nou pral kite Arly al dòmi. So, te rèl plezi m te la avè nou. So, nou tande tout verite. E Arly se yon moun ki viktim nan HMI lan. De moun k ap fè zak sa. Se pa sèlman Arly, gen anpil lòt atis tou. E nou ta renmen sa stop. E si chak grenn atis tou ki santi yo konsa tou, e fò l ekspoze sa tou. Fò l pale pou l di se pa li menm. Paske bagay sa gen danje ladan l. Ou ka rete konsa yon moun mache sou ou epi li vole sou ou, panse ke se ou menm, epi pa vre. So, l vrèman danjere, sa k ap fèt nan la. Antoulèka, mèsi dèske nou te branche. Non pa m se Ralph Douce li ye. E se yon king mwen ye tou wi, King Ralph Douce. De king ki la. Menm King Buzz mwen ye menm. E Buzz, e King mizik, e King Buzz mwen ye menm. Kòman w fè vin isi a? Kòman w fè vin la? Granmoun pa t ka tann pou m te rive. Kè m tou ap sote tou wi. M di se, li gale met men nan lestomak mwen mesye. Antouka mezanmi mwen renmen nou anpil. Ebyen ok. Thank you man. Anfòm. Alright man. Alright man. Anfòm, anfòm. Ciao.